Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo an. Jodi a nou parèt ak yon nouvo videyo pou ou, kote nou pral pale w de 5 erè ou pa dwe fè nan yon relasyon santimantal. Nou swete w byenvini sou chanèl Negrito Chocolate an. Apre ou fin gade videyo sa, n ap mande w kapab abòne avèk nou. Apre ou fin abòne, klike ti klòch la pou kapab jwenn tout notifikasyon lè nou poste yon videyo sou paj sa. Mèsi, n ap tounen apre poz la. Bon, jan nou te di w nan entwodiksyon an, jodi a nou pral pale w de 5 tip de erè ou pa dwe fè nan yon relasyon. Pafwa ou nan yon relasyon ak moun, ou pa pridan, e lè w pa pridan nenpòt bagay ka rive nan yon relasyon santimantal. Menm jan chak jwèt gen règ yo, nan yon relasyon santimantal, li gen ti erè ou pa dwe fè tou. Premye bagay nou pral pale w de li se pa konpare mennaj ou ak ex ou. Pafwa ou renmen ak yon moun, ou toujou ap konpare moun nan ak ex ou. Ou toujou ap mete moun nan anfas ex ou. Si moun nan ta vin arive konnen sa, li pap santi l byen, li pap santi l alèz ditou. E se si, pa bliye ke si ex ou te bon pou ou, se pa ak moun sa w t ap ye jounen jodi a. Sa vle di ke, yn fwa ke w konpare ex ou ak moun nan, ak moun nan, moun nan ap toujou poze tèt li kesyon, èske ou pa toujou renmen ex ou? Kisa k ap pase nan tèt ou? Kisa k nan tèt ou vre? Sa se premye erè ou pa dwe fè lè w nan yon relasyon ak yon moun. Dezyèm erè ou pa dwe fè, kontwole sa w ap di lè w fache. Pafwa, ou konn fache, gen de moun ki gen mennaj yo, lè yo fache a mennaj yo, moun nan di nenpòt sa k sot nan bouch li. Moun nan di moun nan nenpòt pawòl. Moun nan pale ak moun nan tankou se yon moun li pa bezwen nan vi l ankò. Ebyen konsèy pa m pou ou jodi an, sa se yon erè. Evite fè erè sa paske gen de bagay ou di moun nan, malgre nou ka vin regle sa nou te gen antre nou an, sa ap toujou fè moun nan mal. A chak fwa moun nan sonje sa ou te fè l lan ou sa ou te di l lan, li p ap fè l byen ditou. Sa depan de sa ou te di moun nan, lè ou fache ak mennaj ou, evite di moun nan nenpòt bagay ou konnen k ap deranje l. Twazyèm erè ou pa dwe fè nan yon relasyon, pa fè anpil tan fache. Pafwa, gen de moun nan yon relasyon, lè yo fache ak mennaj yo, Tankou moun nan, moun nan tou pwofite pase yon semèn, pase 2 semèn pa pale a mennaj li. Tout sa se erè w ap fè. Paske lè ou pase tout tan sa yo pa pale ak moun nan, moun nan pral vin santi l sèl. E ou pa konnen moun sa w gen nan men w lan, konbyen moun ki t ap renmen nan plas ou. Ebyen se menm moman sa yo, lòt moun ap tou pwofite ap pale. Pandan ou pa la a, y ap fè moun nan santi yo li pa pou kò l ankò epitou y ap pale ak moun nan paske yo rive ap jwenn yon twou vid nan moun sa, yo gen plis posiblite pou yo pran moun sa nan men w. Ebyen, evite fè. Katriyèm erè ou pa dwe fè nan relasyon w, evite mete zanmi nan koze w. Pafwa ou fache ak mennaj ou, ou gen yon pwoblèm ak mennaj ou, premye moun w al rele se zanmi. Se yon zanmi ou rele pou w eksplike bagay la. Pafwa, premye bagay ou dwe met nan tèt ou, pafwa e pa tout moun nan antouraj ou ki vle wè byen pou ou. Sèt, moun nan zanmi w, ou konnen moun nan zanmi w. Men èske w konn sa k andan kè moun nan? Èske w konn sensèman, èske w konnen moun sa vle byen pou ou? Ebyen, lè w gen pwoblèm ak mennaj ou, evite met zanmi w nan koze w. Pafwa li ka ba ou yon bon konsèy, li ka ba ou yon move konsèy. Pafwa li ka ba ou yon konsèy ki bon tou, men konsèy la bon, li pa gen plas li la. Konsa li ka ba ou yon move konsèy, paske moun nan pa t vle yon bagay serye pou ou vre. Ebyen, evite fè erè sa. Evite antre zanmi nan koze w lè ou gen pwoblèm ak mennaj ou. Pa fè erè sa nan yon relasyon santimantal. Chèche jere pwoblèm nan avè l, l ap pi bon konsa. Pou n fini, Senkyèm erè ou pa dwe fè nan yon relasyon, respekte fanmi moun ou renmen avè l la. Pafwa ou nan yon relasyon ak yon moun, lè moun nan prezante w mennaj, lè moun nan prezante w fanmi l, lè moun nan prezante w devan fanmi l, fanmi moun nan ap meprize w, yo gade w mal, y ap pale mal de ou, y ap joure w. Ou santi w fache vre pou ta, ou te ka joure tou. Men evite fè erè sa. Evite fè erè sa paske gen de fanmi moun se de trik y ap kreye, se yon pèlen moun ap kreye, se yon seri de moun ap chèche agiman pou l montre ke ou pa bon, pou kapab pou kapab pa kite relasyon an mache. Men yn fwa ke moun nan reyaji konsa avè w, epi ou menm w al joure, w al fè replik ak moun nan, w al repete de betiz, l ap gintan vin, li pral di pitit li an, li pral di moun nan, a, ou wè entèl se yon moun malelve, yo pa ka nan detay ak moun sa. Pafwa, moun nan pa jwenn anyen pou l di sou ou, li kreye pawòl, li di bagay, se jis pou l montre ke ou pa bon. Men ou bon vre. Men yn fwa ke w fè moun sa repons, ou al joure moun sa, ebyen moun sa ap plis pa vle wè w toujou, se gè w ap leve nan fanmi sa. Mèsi, se te 5 ti konsèy sa yo nou te pote pou ou sou chanèl YouTube la. M ap mande w kapab, m ap mande w kapab kite yon kòmantè lè w fin gade videyo a, like paj la, epi pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Mèsi, babay, a byento.